Kòb la pèdi. Ah, pa grav. Eh, kòb la pèdi. Ah, chéri, bay sa, bay, bay, chéri. Ah, sa va bay, chéri. Poze, kalme. M pa t di w depi lè w te la. Vini, vini, sa ka rive tout moun, monchè. Ah, non, sa ki la, bebe. Ah, bebe, sa va. Ah, bebe, sa va, bay, bay, chéri. Chita, chita, chita. Sa pa anyen. Sa ka rive tout moun. Ti le ti le kòb li te ye la. Pran l, pran l. Pa vre, pa di sa. Pa di sa, cheri. Ki pwoblèm bay kòb gason? E pa pèdi kòb la pèdi, m te ka mache, lè fini m pa wè l nan men m. Lè m ale pou m al mande mache. Se pa grav, se pa grav, mèt vire, mèt vire, mèt ale, mèt ale. Ti mezanmi. Ah, cheri, oh, mwen avè m w ap fè sa la tou. E mari w, e mari w, cheri. Ah, kalme w, cheri. Sa pa anyen, e kòb mari w li ye. Kòb mari w li ye, cheri. Sa w gen la, bebe? Ah, bebe, pa fè sa pou mwen. Mwen menm, bebe, cheri, ou pa ka an kòlè avè m. Lage men, men e pa ou ki rezon avè m. Non, bebe, pa fè sa. Ou ka wè fanm li ye, wi. Aswè a fanm ta sòti. Wi. Ba l yon ti plezi, ba l yon bèl moun. Ba l fin avè w sou kabann. Non, ou menm son mwen momo fi. Mwen lage sa sou tèt mwen, wi, cheri. Sa pa pwoblèm non. Yon bèl madanm konsa pou bwote a pou ta zanmi eta konsa. Mwen mò zanmi. Konsa fò pa konsa menm non. Ou ka fache kont mwen. Ou ka fache kont mwen. Ou pa yon kòb konsa la mwen. Ah, kòb la pa anyen. Ou bezwen lajan, w ap di mari w bezwen lajan, epi mari w ap vide lajan sou ou, sa ti 500 goud te ye bebe? Mari w pral vide lajan sou ou cheri, kilè w pral fè zanmi an? Mande, mande, mande pou sòti aswè a la. M pral fè l talè. Ah bon. Oh, sa w fè la? Sa w fè m fè? Ou wè jan m fè chanm nan li bèl pou. Ou resi gon bagay ou ka fè? Non, mwen ka di m sa, ou pa t bezwen antre san m pa la. Epi mwen nan kay la m ye. M gen anpil bagay la, ou pa t bezwen antre san m pa la. Wi, men sa m ta pral fè avèk pil bagay ou yo. Oh, sa k di m? M byen fè anndan, byen bèl pou. Oh, m wè sa wi. Ou resi fè yon bagay, gade m la, ou resi fè yon bagay. Wè, chak jou m fè pwòpte madmwazèl li, ou di m, m resi fè yon bagay. Ou resi fè yon bagay. Ey, madmwazèl, ban m di w, m mòde gon bagay anndan. Sa l ye la? M t ap mande w si m gon bèl ti bagay. Ban m wè. Yon bèl ti po m te wè nan valiz ou a. Bèl ti po sa. Sa te la li te ka vle. Fout flanke l la. M te konn lè pou te antre la e vòlè w te bezwen vin vòlè wi. Woy, yo pa wè Yannick mande ti fi a, li gentan ap di moun e vòlè li vin vòlè, jan moun byen fè bèl ti wòb se sa. Ou pa tande alam mwen, mete w deyò. Mwen twò pès, fò w chanje wi. Fò si w pa chanje l pap bon pou ou. Fout, pa vin ban m lamoral. Shit man, depi avanyè m pa sot deyò a non. Se gad jan deyò a bèl mesye. Antouka. Wi man, Wood man, gen lontan m pa wè misye non man, nou te konn baze a misye ansanm man. Kounya misye gon sèl foli man al nan baz nèg yo anba, m pa konn sak pase misye non man, gen lontan m pa wè misye non. Eben man, ou konnen nèg la e ti jèn li ye, sak di w e nan baz lap ye? Monchè nèg la e nan baz li ye pase man, imajine w nèg la e ansanm avè nou li te ye man, si nou rete nou pa wè misye man, sèke man nèg la e nan baz la anba al poze l. Sitou menn nèg anba sa yo pa menm ap fè anyen menn, yo just rete chak jou chita nan yon baz menn ap ranste, bwè kleren menn, anyen serye yo pap fè menn. Monchè, si misye ta chwazi direksyon sa a vre, li p ap janm bon pou li, paske nan lavi, ou dwe aprann yon bagay epi pou plis ponktyèl, ou konprann, sou sa ou pral ye demen. Se bay kenbe zam nan misye ale nan baz je nèg sa yo k ap fimen bòz la. Li p ap enpòtan ditou, ditou pou misye. Of course man, yo man, sa, misye gentan ap devni yon move bagay la man. So, fò n ta wè misye pou n pale ansanm avè l wi papa. Non monchè. Gen dwa e kèk bagay k ap pase nan tèt misye tou man. Ou konprann sa m di w la? Sa ka rive tou, misye ka, non, m pa kwè tou misye nan ba. Ok, n ap wè misye pou n pale ansanm avè l pou wè ke sa w di a, èske e sa. Ok. Gad nèg yo mesye. Sa gen la papa? Oh man. De misye w t ap pale a men. Papa. Ah, m pa renmen kontwòl nou menm non mesye. Ah, pa nou la menm, nou poze menm. Sa n fè? Nèg anfòm wi. Monchè. Se menm m te bezwen nou. Monchè. M te bezwen nou pale bon pawòl, m bezwen pale ansanm avè nou la. Monchè, papa, nou te bezwen avan sa wi frè m. Paske depi avan yè nou pa wè w, nou pa konn sa w ap regle men, ou konprann frè m. Papi ansanm avè nou te la nan zòn nan men, nou nèk kote nou pa wè w men, epi tanzantan m wè w ap desann anba bò nèg yo men. Sa k pase? E, m panse si pandan m di nou m bezwen nou an, nou tou di m sa. M panse kòmsi nou ka tou di m tou nou men nou tou la, nou ka tou pale. Alèz menn. Bon m di w baz. Ou wè menm, ou wè moun ou frekante li ou ye frè. Bon m di w yon bagay baz. Ou wè nèg yo anba a chita bwè kleren ranste chak jou frè. Sa pa liy ou menn. Ou te konn poze la baze ansanm avè nou frè, bay ti blag nou, rilaks nou ansanm menn. Nou pa t konn bwè kleren, nou pa t nan anyen sal. Kounya la, pa di non, nèg yo pran tèt ou ap fè w fè vye bagay frè m. Bonsoir. Bébé. Tounen ankò wi. Kòman? Men ou pati kite m la. Ah, nan travay la m te ye la. Men chanm ou resi bèl. Chanm ou ap manje m bèl deja? Ah, jodi a mwen. Ah, bébé. Jodi a on new look, bagay nòmal nèt. Antouka. Bagay nòmal nèt, bébé. E mwen fè wòb a pou li wi. Ou menm ki fè wòb a. E pou menm bagay sa m sa k fè m di nou m bezwen nou an mesye. Enben. E pou menm sijè sa. Men pale ansanm avè nou menm. Pale wi. Men, nèg baz anba sa yo frè m. Kalite bagay menn y ap di m fè menn. An palan de kisa, kisa y ap di w pou fè menm? On ti dam menm, e konnya la paran l gen mwayen nan zòn nan. Ya, ya, ya. Nou ka wè kiyès wi. Enhen, ya. Betina. Ti dam nwa a menm. Ya, ya, ya. Ok. Ti dam nwa a konnya paran, ou konnen paran l gen mwayen bagay sa yo. Ya. Nèg yo vin pase on plan avè m. Sa di, yo vin, ou konnen nèg yo pa fè anyen. Ya, ya. Yo chita anba, anyen yo pa fè. Ya, ya. Nèg yo vin kòmsi ap jwe nan may, men y ap vin pale. Nèg yo, ou konnen nan baz la gon antèt. Ya. Nou konnen gon nèg e li ki antèt baz la. O, o, nèg sa kanpe. Pran lòt nèg pou l chwazi. O, e mwen menm ki pou al kontize ti dam nan pou m zanmi l bagay sa yo. O pou yo ka jwenn opòtinite kòmsi pou yo antre nan kay la, sa vle di pou yo fè m ap fè ti dam nan pran kòb paran l, bay sa yo ba li menn. Shit, ou wè sa m t ap di w la menn? Sa gentan moute nan tèt mwen frè, sa moute nan may mwen, m gentan konnen sa yo t ap fè misye fè frè. Yo, nèg yo pa gen objektif anba non frè. Sa nèg sa yo di, sa nèg yo di m fè a, m pa tèlman apresye sa non menn. Antouka, m te byen bezwen nou, sa w wè de sa menn? Monchè baz, yo, mwen m ap ba w konsèy sou, dayè ti jèn parèy mwen ye baz, si w vle pran l, pran l. Men, m ap ba ou l, se yon obligasyon pou w pran l. Yo, pa okipe nèg yo k ap fè w fè, k ap voye w fè tenten, frè. Paske menn nan lavi sa, frè, fò w toujou aprann menn bagay ki byen pou w fè. Pa bliye, lavi a gen kama ladan l, frè. E ou ka fè yon bagay mal jodi a epi l al tann ou pi devan. Ya menn. E ou menm menn, sa w di menn? Monchè Wood, konsèy m ap ba ou kòm se ti jèn parèy mwen ye, ou konprann? Si w poko fin lekòl, m ap konsidere w tounen lekòl, ou konprann? Chache yon bagay met nan tèt ou. Epi, Pou strik ak kò, men, epi, si w jwenn ti travay, ou konprann, nèg k ap vire, ou konprann, ou ka vire avè l, men lavi gang nan pa bon. Se, lè w wè se nan gang ou ye, sa toujou fini mal. Sa w tande yo nèg pa wè w, yo bagay. Monchè frè m, si w poko al lekòl, tounen lekòl oubyen si w te kite lekòl, tounen lekòl frè m, paske lavi gang nan pa gen anyen. Mete yon bagay nan tèt ou pito. M pap ban nou manti mesye. Bagay lekòl sa n ap di a frè m, bagay sa te gentan pa t nan may mwen ankò wi frè. Non, non. Bagay afè al lekòl. Se lekòl la k pou fè w moun demen frè. Non, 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 Wood. Wè depi lè m te fin rantre nan baz nèg yo menn, pa t gen anyen ki te sou may mwen ankò, nou konprann? Bagay lekòl sa pa t sou may mwen ankò. Wood, tande. Ou konprann? Lè fini tou, mèsi pou konsèy la, mèsi pou konsèy la. Bon m ba w yon ti konsèy. Nou se de nèg ki toujou renmen bay moun bon konsèy, m renmen sa nan nou. Wood. M ap eseye m wè kòman m ap jere bagay yo. Paske nou konn lavi sa tèlman bagay menn. M ap jere bagay menm mwen. Fason pase nou konnen kòmsi m p ap ka annik dezobeyi nèg yo konsa. Kòmsi ou konn nèg sa yo, yo gen bagay. Ya nèg 100 piti, monchè, rantre a fasil, soti a pa fasil vre non frè. Sitou lè ou te gen misyon nan men w deja. Ou wè mwen menm, pa twò lontan m ap fout ou deyò wi. Pa twò lontan. Ebyen sa bon li pati. Talè, talè, kòman fè lè ta sitwon konsa nou menm? Sa k pase nou? M fè bagay la pou ou, kounya m di konsa li mwen fè. E se li te oblije antre konsa la sou moun. Mwen mwen paske mwen mwen la fè anyen, si m ta fè anyen m ta Ou t ap veye nou? Ou t ap veye nou? Poukisa nou toujou nan diskisyon konsa nou menm? M pa vle wè tifi a. Ah, bagay sa pa grav, m pap tèlman rete non. M sot nan travay la, m fatige. Ben m pral benyen la wi. Ou te manje? Ah, manje m te manje nan travay la wi. Sa ka pase. Lè w fè vi w ap manje nan lari? Men m oblije wi. Lè m ap fè kenken bo fre konsa. E madanm mwen fre konsa. Fò madanm mwen bèl wi. Enben, cheri, m genlè m ap tounen kote talè pou m al pran biyè la. Monchè, anvan w ale, ban m gentan ba w yon ti konsèy tande. M sonje an 2017, lè m kite lekòl, m fin lekòl, ou konprann, m kite lekòl. Mwen m panse se byen viv m ta pral byen viv ke sa, paske ou di m lekòl pa gen anyen. Kounya la vrèman vre, paran m redi, li peye lekòl pou mwen, m arive fini. Monchè frè m, lè m fin lekòl m wè ke m pa gen anyen pou m fè, ou konprann. Monchè Wood, m pap ba w manti. Bondye pou mwen m te gen yon vye tonton m aletranje, m te toujou konn ap pale a misye, ou konprann. Malgre l pa gen kòb, ou konprann, pou l te ka reyalize rèv mwen a 100 pou 100, men misye toujou ede m, ou konprann. Monchè, tonton m, m te nèk di tonton m, m jis bezwen yon ti kòb pou m achte tenis. M fè rimè a konsa. Kounya la tonton m voye ti kòb la mwen. Ou konn sa m fè? M pa al nan lavi, ou konprann, m pa al nan bagay Dexter tankou blòdè yo bagay. M jis pran ti kòb sa. Ou fè l, ou entegre l nan yon biznis? Ya, m entegre l avèk yon ti, m pa di yon biznis, yon ti komès. M vann ti pafen, m vann ti bagay, epi jis pou m te ka ede manman m, ou konprann, pou m te ka pa chita. Monchè frè m. Pase lavi chita anyen an, wi, li pa bon, li pa bon ditou, ditou, ditou. Depi w wè ti jèn ou ye, ou nik leve w ap chita menn. Tout vye ide ap vin nan tèt ou pou fè sa k pa sa, ou konprann menn? Ya, m konprann ou. Se sa k fè chita a pa bon menn. Fò m fè yon jan m wè si m a jere sa menn. Pase lè w chita frè m, tout vye ide ap vin nan tèt ou menn. E nan, sitou n ap viv nan yon vye peyi ankò mesye. W ap swiv. Hein? W ap swiv. Yon peyi, vye peyi wi menn. Pa gen travay, pa gen manje, lavi chè menn. Monchè Wood, konsèy m ap ba w tounen lekòl frè m, pa al nan vye baz sa ankò frè m. M pa di w pa, lè w pase ou konprann, pa salye nèg yo non, men evite nèg sa yo frè m. Paske. Byen mesye, mèsi pou konsèy nou. Ya menn, se te yon plezi. M pa rete non men mesye. Se te yon plezi. Konnen nèg sa yo, yo ka pase yo wè m poze m ansanm avè nou la, nèg yo met bagay nan men m, yo di yo m ap trayi baz. Non, nèg sa yo se mechan vre, ya menn. Ebyen mesye m lage. Monchè bay tèt ou lòt direksyon tande papa. Dakò frè m. Ya. Wi menn. Wè menn, wè kòman nou jwenn misye byen fasil baz. Antouka baz, sa te nan tèt mwen depi byen lontan frè, pou m te fè ti pale ansanm a misye menn. Monchè m byen kontan. Konsèy la bon pou misye paske jan m wè misye a menn, paske si misye pa jwenn yon nèg k ap ba l konsèy, misye ka vin pi dejwe nan men nou, ou konprann? Alèz. Monchè, e soti m t ap soti la, m ta pral dèyè yon ti kòb la anba, manman m te voye mwen. Men ok, mwen menm fè ti ret la. Enben alèz. Dakò, dakò. Ale. Ale. Mache a tou. Wi, mèsi. Epi li menm di konsa, oh, m vin vini. Oh, kòman sa, ti gason? Pa fè yon bagay avè yo. Mezanmi, pou m bay tifi a pwazon.